Bonjou, bonswa, tout Machè 509 la pou enfòme w tout sa w pa t konnen. 5 bagay ou gen dwa te wè men w pa t remake nan fineray G-Lex la. Avan nou kòmanse, ann fon tounen dèyè. Qui était G-Lex? Vrè non l se Alextacy, né le 15 octobre dans la ville du Cap-Haïtien, Haïti. Li grandi nan yon fanmi kretyèn monoparantale de 2 enfants. Li se yon rapè e chantè an menm tan. An 2014-2015, li fè pale de li avèk yon mizik ki titre Dio. Depi lè sa li te kontinye ap pwodui, li pase tout vi l ap travay pou fyète e bonè. Nouvèl la tris, li mouri 8 jiyè 2022. Nou kite rès detay yo pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne a chanèl la, on commence! Nimewo 1, Diskou frè l la ki se Guarionex. Pa t gen pi gran modèl ke mwen. Menm lè ke se pa t yon nèg ki te janm ofri m chans pou m te fè yon, pou m te gen gran dyalòg akoz de diskresyon l ak modesti li. Guarionex fè nou konnen ke G-Lex li te renmen fè sekrè, men li aprann nou ke s on nèg ki san ògèy, san pretansyon, li reste modès malgre son siksè. Poukisa yo pa ouvè sèkèy la? M konnen w ap poze tèt ou kesyon. Poukisa yo pibliye foto kote l te mouri a epi yo pa ouvè sèkèy la? M ap ban nou 2 repons. Premye a se, nou konn jan peyi nou ye, sa gen dwa gen rapò a mistik, m p ap rantre la. Men dezyèm repons lan, pou respè atis la, yo gen dwa pa ouvè sèkèy la. Guarionex t ap rape ak kouraj. Lantre lavi l apre sètifika, tout moun te wè l s on jeni. Papa l t ap fè tout djòb paske l te met espwa sou chenn li. Manman l s on pwotestan, l fè ti komès, jere ti jèn li. Priye pou gason l jwi tout sa l pa t gentan fè kòm jèn fi. Lavi an bèl, avni an bèl, se plas ki t ap prepare pou chagren te vin nan kè l. Pou viv isi fò gen fyèl, aprè kontan souvan gen rèl. Fò chans fè nou aprann èn ak lanmou toujou nan dyèl, yeah. Gen yon gwo mesaj ki pase nou gen dwa pa t ret sou sa. Yo toujou aprann nou ke yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame. Li pwouve èdmi l yo, ipokrit yo, ke san frè l la p ap koule pou ryen. L ap kontinye avanse anba je yo. Valè yo bay G-Lex. Yon bagay ki ra, yo fè pou li yon mach, anpil atis avèk medya te vin rann li yon dènye omaj. Poukisa yo pa t kite moun touche sèkèy la? Fanmi l pwouve li mouri, men yo p ap ka touche nanm nan. Mèsi dèske w te pran tan w pou te kapab tande e gade videyo sa. Nou gen cho n ap lage sou chanèl sa avèk epizòd. Pa bliye randevou pou yon lòt videyo.